fanm ki voye nimewo l. M di, what the fuck? M di Pozitif, Blezi, Ed, vin gade. Lè nèg yo parèt, nèg yo di m, Bob K, ou te pale a misye? M di, gad konvèsasyon mesye, m ba yo telefòn nan. Nèg yo di, reponn mal, reponn tenten an kounya. Reponn li. Bon, m te menm ekri yon mesaj ki tèlman long, nèg yo di m non monchè, yo pa byen al di tout bagay sa. Just trè senp. Brèf a misye. M annik efase, kèp, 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 m poste l. Bann Ayisyen ti zòrèy, bann enbesil k ap use telefòn ki pi gran pase nou. Kijan w konprann? Instagram Bob Kayou se Bob Kayou l ye, ofisyèl. Bob Kayou officiel. Si w al tcheke Bob Kayou officiel w ap jwenn mwen. Nan moman an, ou gen Blondine, ou gen Bob Kayou, se nou ki gen plis fo paj. Pandan m ap pale avè nou la, si n kwè m manti m ap ba nou la, monte la, fè Bob Kayou officiel pou nou wè yon bagay. M gen 78 fo paj. M kwè Blondine menm nan 100 konbyen, prèske 200. Sa vle di, dè ke ou menm w ap fè la haine sou rezo sosyo, nèg la fèk gon ti android nan men l, rèv pa l se gen moun ki follow l, li fè non demi dieu an pase yon fason. Pola mon amour, fanm pa m. Gade Pola. Konn a m ta razè, m ta rele Pola. On lè mwen razè, m di Pola m razè. Pola voye lajan, m tèlman sezi, pa nigre. Pa al mande l non, m konnen nou. Brother, menm kote a, m di nèg yo gade konvèsasyon pou nou wè. Nèg yo di m, oh, misye sou moun anpil menn. M di pa di misye, manzè sou moun anpil. M pran telefòn nan, m ekri l, m screenshot li, m poste l. 1, M ta fè yon demand, ou panse m t ap vin mete konvèsasyon an deyò? 2, M se anti masisi. Lemond konn sa. Se sa k fè m se youn nan rapè ki soufri plis pou m atenn nivo sa m atenn la. Pase m fèt Petyonvil nan wayòm nan. Kote m te ka leve nenpòt jou, m antre nan nenpòt biznis, m di ban m sponsò men do m. Yo t ap kontan. Men non. M rete m soufri, m soufri, m soufri, m soufri. Yon gwo bout rapè tankou m anndan yon ti peyi konsa, sa k ta di se Miami Bob ki ta vin fè m woule premye machin mwen. Non, m te ka ofri tèt mwen l pou kò l. Se paske m gon liy mwen swiv. Paske lè m leve, papa m te toujou gon sèl slogan. Fanm pou gason, gason pou fanm. Lè de gason ansanm, yo touye w. Lè de fanm ansanm, loray sipoze tonbe sou ou. E sa papa m te konn di lè m te timoun. Ebyen, manman m fè sis gason, de fi. Ti kay nou te piti anpil, akoz ke m te yon nèg ki te pisannit, manman m mete m kouche atè. Paske l pa mete m menm kote a lòt nèg yo k pa pipi a. Paske mwen m gon defo, m te toujou di nèg sa. Wè depi Bob Kayou fin bwose dan l li monte kabann li, bwa m di pou jis li jou, m pa kole ak gason mwen menm. Tande? Sa vle di m gon tanperaman bad depi lè m timoun. Wè masisi m mete w nan ran w, nan klas ou. Se sa k fè nan menm konvèsasyon m di misye chache ran w m pa konnen w kòm pwomotè ki dwa w pou w ap mande m link mizik mwen. Paske m rele Bob Kayou, ou panse pwopo a se pou yon kou k byen planifye yon fason pou yo degrade Bob Kayou paske yo wè m ap fè la une sou rezo sosyo. E m kontan buzz la n ban mwen an wi. Paske m ap kouri sou prèske yon mwa la, m wè yo pa pale de mwen. Yon demi dieu tankou m sipoze ap domine rezo sosyo yo. Ricky! Ricky! Ou te la wi. Lè popo a voye mesaj banm ou pat sou mwen paske ou te wè fòm tèt ou cho. Ou tal moute cheval. Menm kote a mezanmi, m pran bagay lan m screenshot li epi m poste l. Mwen m son nèg depi l 8 è Bob Kayou sipoze dòmi. Sa tout moun konnen prensip sa. 7 è edmi wap jwenn Bob Kayou kap manje yon ti bagay. M fè yon ti djip. M met jenou m atè, m pale a papa m, pase Jezi e gran frè m li toujou vin dèyè mesaj nan menm pou l pot ba papa m anlè a. M toujou vin pale avèk frè m. Epi aprè sa m moute kabann mwen m kouche. E sak fè m pa gentan wè konvèsasyon sa depi yèswa k fè m pa avili, m pa blaze nou. M gon grenn mesaj m ap voye dirèk pou tout nèg k ap fè fo paj yo. Leta ayisyen tou m ap di nou sa. Ou wè nèg fantom yo pran yon nèg ki fè fo paj, yo pa fè l anyen, yo bat li, yo tire sou tèt li, yo fè l ale. Leta ayisyen gad vizaj sa byen. Bon non m se Jean Michelet Blanc. Bob Kayou aka. Depi m jwenn yon nèg ki fon fo paj e Bondye ta fè m map pran nou. M met anpil fanm sou wout nou. Wè jou m jwenn yon nèg ki fè fo paj, map ouvè bouch m ap fè w vale 2 konprime m met dòmi nan je w. Leta ayisyen tande sa m di a byen. Ni chèf k ap tande. Depi m. m jwenn yon nèg ki fè fo paj sou non m, m ap fè w vale de konprime, m ap met dòmi nan zye w. Paske ou pa respekte yon demi dye. M ap fann langèt ou. Real talk nigga. Men m pa janm fake nan vi m. Jou m fake m sipoze desede. E lè m mouri m ap tounen wi. Paske m ap just kite kò sa a, m fon ti ekate kò sa a, m ka use li twòp, m pral pran yon lòt kò. Paske m pap janm mouri, m ap toujou reenkane. Paske gran frè m Jezikri pap kite m pase konsa. Papa m Kreyatè a pap kite demi dye a vin lèd. Ban m di nou, yon nèg tankou m ki plen alye, moun ki renmen m. M gen Miami Boy. Whatever sa m ta bezwen la, m di Miami boy yo, m bezwen 500 dola, m gen 300 dola, l ap ban mwen l wi. M jis wè nèg la fè m kado yon machin, m pa fanm, nèg la fè m kado yon bèl machin, m ret nan limit mwen, m pa anmède misye twòp. Pase gason pa mande gason souvan. Ou kreye pou viv. M oblije bay nèg la yon souf, pase nèg la fè m kado yon machin, nan plizyè gwo bout pwojè m ap fè se Miami boy ki kanpe pou kò l ki ede m. E m vin gen Echine Fresh ki kanpe l di m, Kayou whatever sa w ap fè m renmen kouraj ou, m renmen fòs ou, m renmen franchiz ou. Banm bri mwen, mwen ka ede w nan sa wap fè a. M pa anmède Chen Fresh. Si l online la, Chen Fresh ka di l. M pa anmède l, m pa mande Chen Fresh kòb. M se yon nèg ki tèlman respekte tèt mwen, m pito viv a sa m genyen. Ou panse kòmsi m ta razè, m ta vin gen tan m al mande yon po pwa? M gen 2 nèg la mwen menm kouman m anndan kot nèg Rockfam yo la, m gen pikan avèk Atwòs mwen menm depi m gen pwoblèm Atwòs m bezwen kòb gaz vin pran l pikan m bezwen tèl kòb vin pran l m pa la non kay ou fè entèl ba ou l. M gen twòp moun ki renmen m pou m ta al adrese yon pwopwa konbyen kòb ankò m al mande l? M regrèt kanè m jis deyò nan pakin nan m t al moute nou kanè m pou n wè si yon nèg tankou m ka mande 110 dola, 110 mwen. M pa gad konvèzasyon an byen paske l pa enterese m, se yon pwopwa k ekri l. Wayòm papa m nan, masisi m detwi l. Tande. Sa k te rive Sodòm e Gomò? Ouvè kò nou. Kontinye ouvè kò nou. Se yè tou m ap aprann konnen gon pakèt nèg k ap fè pòz dandi menm jan avè m, k ap fè pòz gangstè e kounye a m wè pa gen bon tòg vre nan vil la. Anpil nèg wè k ap met bèl tenis, k ap gen iPhone 4, 4 grenn èy dèyè l, 3 grenn èy dèyè l. Nèg sa yo, se Mendel ki pote l pou yo. Y al pran l nan otèl san moun pa konnen. E kounye a m ap konnen paske nèg sa yo ekri m brital nan mesaj mwen. O Bob Kayou, ou pa gen dwa pale a nèg la konsa, ou gon jan ou te ka pale avè l, nou menm Ayitis Ayisyen nou p ap janm anyen nan vi nou, e nèg la ekri w, ou pa t ap ka viv Etazini paske se masisi k fè tout bagay. M di o! M bloke prèske 8 a 10. Se la m wè anpil nèg k ap fè pòz dandi, gangstè, tout se ti popwa, underground. Lè m jwenn nou, m ap fann lankèt nou pa milye. E nèg k ap fè fo paj yo ankò yn fwa, m resalye nou sou trak sa a. Depi m jwenn nou, M ap mennen ankèt, depi m jwenn youn nan nou, 2 grenn konprime, dòmi nan je total. E papa m p ap resevwa nanm ou, paske w fè pitit li abi sou tè a. Nanm ou pèdi nan neyan. M se yon moun fou, m se yon krezi. M p ap gen tan m pale a masisi. Fake paj yo, mèsi. Gras a nou n fè m fè jounen an la, m pral fè la une sou rezo yo. Mèsi anpil. Men lè m jwenn nou, l ap di. Epi moun kap poste kap tag mwen yo sispann tag mwen. Epi Mendel moun ki voye w vin fè ti plan sa di moun nan l mal tonbe. E Mendel mesaj dirèk pou ou. Ou wè si w kontinye ap vin Ayiti vin fè kaka sa yo baz. Pa bliye m fèt Petyonvil ma nègre. Wi yo di nèg Petyonvil pa gang. Enben jounen jodi a Petyonvil gen gang. Petyonvil gen mafya. Petyonvil gen moun. Petyonvil gen jeneral ladann. Ou wè mwen menm baz mwen. Ou wè jou m jwenn ou ta kontinye sou menm lanse a ma nigga. Mwen te gen palè nasyonal avè w wap lèd wi lè w desann la. Sou beton pa m nan. Tande, m se lari 100%. Malgre m ap mennen la baz m toujou al manje aleken m nan mitan lari a tout nèg nèt. Tande. Men lè m pa fimen m pa bwè m sovaj wi baz mwen. M fèt a tout dwòg mwen, m enjekte depi anlè. Jan Obélix te di, Obélix oubyen Astérix te di l tonbe nan bagay la depi timoun.